ap di tout moun bonswa. E jodi an nou pote yon lòt ti bagay pou nou, yon lòt ti bagay. Se kisa ke l ye? Ebyen jodi an mwen vin pataje avèk nou e kèk ti konsèy. Paske dèfwa e pandan relasyon an gen koze medam yo, gen koze nou pa sipoze di mesye yo pandan relasyon an. Paske gen de bagay nou konn di mesye yo ki konn menm arive retire feeling nan e dekonsantre mesye yo. Ebyen jodi an nou pote kèk ti konsèy pou nou, ti bagay ke medam yo konn di mesye yo ki konn deranje mesye yo konplètman, ki konn konplètman dezaktive mesye yo. N ap pran ti poz, n ap tounen talè. Se avèk anpil regrè kominote etidyan ayisyèn lan aprann lanmò Doktè Oreste Nerly. Touka pou moun ki pi pwòch li yo. Doktè a mouri aprè li te fin sibi yon grav aksidan sou kabann lopital, kote l pa t rive simonte ak divès frakti li te resevwa. Nouvèl sa a fè nou lapèn lè nou konnen anbisyon ak pasyon doktè a te genyen pou karyè sa a. Se yon etidyan egzanplè, yon doktè ki t ap kapab ede lòt jenerasyon medsen wè jou lakay nou. Nou atriste anpil. Sa fè nou panse ak soufrans fanmi doktè Nerly, papa li, li te toujou konn pale de li. Lanmò kontinye ba nou kou nan do. Nou atriste, sa di anpil. Nou prezante ak fanmi, zanmi, pwòch Doktè Nerline kouraj. Kouraj paske lavi ap toujou ba nou vye kou. Mèsi Doktè Nerline pou ti tan sa a ou te pase ak nou sou latè sa a. Repoze an pè, RIP. Nou p ap janm bliye w ditou. Kominote etidyan ak medsen diplome an Repiblik Dominikèn mete chapo yo byen ba pou salye depa sibit sa a. Nou pa t prepare menm. Se lavi. Nou mete chapo nou byen ba pou nou prezante kondoleyans nou ak de lòt moun sa yo ki pati pou yon lòt mond. Nou vle pale Eric Sébastien, yon jèn etidyan ayisyen ki fè wout la tou. Pandan yo t ap bouske pen enstriksyon an Repiblik Dominikèn. Foug jèn sa yo fè nou pa ka fin aksepte defèt sa a de lavi sou lanmò. Kòm se Bondye ki bay, kominote an, kominote etidyan an ak Ayisyen angaje yo, estaf Nova TV Show a ap di ak tout fanmi Eric Sébastien, espesyalman Doktè Jeudi, ki te yon kondisyonèl zanmi e de tou 3 moun sa yo ki ale. Kouraj ankò. Se Bondye ki bay, li konn pouki li kite aksidan sa rive. Resevwa kondoleyans nou tout fanmi ak tout zanmi Fabiola Elissa ki se yon dominikèn ki viktim de aksidan sa a tou. Reyèlman nou tris, men elas. Nova TV Show, kominote ayisyen an atriste anpil pa depa trajik sa. Lapè ak nanm sa yo. Doktè Nerline, nou p ap janm bliye w. E sa li menm l ap pèmèt ke nèg la li menm li pi byen eksite. Paske lè nèg la li menm l ap wè mouvman w yo, ok, gouyad ou yo, ebyen sa li menm ap pi eksite l, ok. Epi tou lòt ankò avantaj ke limyè a li menm li genyen, ok, e paske medam yo, m ap voye nou al fè yon ti eksperyans, ok. Ben, e m ap tann repons nou ladan l. Ki eksperyans m ap voye nou al fè? Ebyen, e pa tout medam. Gen medam, pandan ke y ap fè lanmou avèk nèg yo, oubyen avèk mennaj yo, avèk mari yo, ok? Ebyen, gen medam ki konn fèmen zye yo, genyen tou ki konn vire zye yo yon lòt kote. Ok? Ebyen, li, pèsonèlman, m ap di nou medam, li pa bon. Li pa bon. Poukisa ke m di sa? Se sa k fè m di nou m ap voye nou al fè ti eksperyans lan. Pandan ke medam n ap fè lanmou avèk mari nou, nou sipoze gade l nan je. Nou sipoze gade l nan je, medam yo. Sispann fèmen je nou, sispann vire je nou lòt kote. Gade nèg la Lors nan d'un je. départ Paske nou brutal, sipoze itilize la rega réalité nou, prend medam, soudain kòm des yon allures zouti de des séduction. cauchemars. Nou sipoze itilize Il n'en demeure Ok? pas moins Paske rega qu'affronter li cette menm, li terrible gen yon gwo vérité pouvwa ladan l. Wi, li gen soit pouvwa ladan l. préférable à la nier Ok? Lè de ke ou façon menm ou itilize prolongée. rega sa, w ap En gade ce nèg la, sens, ebyen nèg la li poser des menm, questions ok, aux policiers nèg la ap wè ou gen aux de bagay, premiers gen de ekspresyon nèg la li secours menm ap wè tout intervenus sa yo nan zye w, epi ke sa permettra li menm l ap à pèmèt l'un ke des kapab lieux ramne nèg de la, connaître sedwi nèg les la, ok, ebyen circonstances nèg la li menm l ap pi vit avwe yo. exactes Se sa k fè m du drame. voye nou al fè ti eksperyans sa, medam. Voir Fòk nou, le fòk corps nou pote de la rezilta ban victime mwen. M voye nou al fè lorsque ti eksperyans c'est sa ki possible vrèman, ki vrèman bon, peut ki vrèman également bon. être Pandan ke n ap fè lanmou un avèk geste madanm nou, avèk positif mennaj nou, à poser. avèk nèg nou, ebyen m konseye Il nou est gade l certes nan je, bouleversant epi n a di m sa de nou se panse. retrouver Lòt bagay ankò ke nou pa sipoze fè, nou pa sipoze mande nèg la face si l au antre, corps sans vie si gigit la d'une antre, non, personne li pa bon. Lè w aimée, fè sa, ou konplètman plus forte raison dekonsantre nèg la. Ou pa sipoze s'il est mande nèg la défiguré. si gigit la li Mais menm li la antre, visualisation ok? du corps Mwen menm permet pèsonèlman, de m pa rendre pran. la Si nou te konn perte fè l, plus pa fè l. réelle Lòt bagay ankò et de ke nou traverser kapab di, la phase ok, du medam déni. yo, ebyen se lè ke, Pour pa les egzanp, protéger du choc, l'entourage suggère parfois aux proches de ne pas voir la dépouille. Il revient à chacun de voir s'il en a, lui, les forces nécessaires pour traverser cette épreuve. Tous les éléments concrets, aussi pénibles soient-ils, sont favorables à un meilleur déroulement du deuil s'il connaît la vérité. L'endeuillé aura la possibilité de visualiser le drame, même si ce travail de reconstitution peut sembler lugubre, il permet à l'endeuillé de stabiliser sa version personnelle de la mort, ce qui pourrait l'aider à se défaire des visions qui le hantent. Profondément ébranlé par la mort violente d'un être cher, certaines personnes trouveront pénible de continuer à aller de l'avant. À quoi bon de faire des projets, puisque la vie est si fragile et la mort est tellement absurde. Le danger est alors d'en arriver à perdre toute confiance en l'avenir. Extrêmement désillusionnées, ces personnes pourraient se fermer jusqu'à développer de l'amertume et de la dureté face à l'existence. Le deuil suite à un décès violent est très important et particulièrement long à traverser. Il est souvent nécessaire de chercher de l'aide extérieure. L'endeuillé peut se tourner vers son entourage, mais il ne doit pas hésiter à consulter un professionnel. Ce dernier sera en mesure d'apporter un soutien psychologique et une écoute attentive, aussi longtemps que cela sera nécessaire. La mort violente laisse derrière elle des endeuillés face à une bataille gigantesque à livrer, celle de trouver un sens à l'avenir. Pour cela, nous souhaitons tous nos sympathies à la famille de Nerline, à la famille de Eric Sébastien et à la famille de Fabiola Elisa. Nous sommes vraiment, vraiment attristés de cette triste départ. Nova TV Show et toute la communauté haïtienne en République dominicaine vous souhaite condoléances. Nous vous aimons. Allez en paix, Nerline Eric.